Pwojè Fèm Latòti se yon pwojè ki etale sou anviwon 20 kawo tè nan Leyogàn, kote entansyon an se etabli de anga pou nou ka rive, ebyen, pwodui pondez. Pondez la, se kote ke poul yo ap ponn chak jou e ke n ap gen ze pou nou vann nan tout peyi a, nan tout makèt. Pwojè sa a kòmanse an 2016 avèk 3 anga. Nan 3 anga yo, nou te resevwa 50 000 pondez. Se ladann ti poul yo rantre, yo vini tou piti, e se ladann yo grandi. Lè nou te wè pwojè a ap mache, nou te fè de demach ki fè, an 2018, nou vin jwenn 1 milyon dola prete pou nou te agrandi pwojè a. Se konsa, avèk 1 milyon dola sa a, nou vin gen 8 anga, 2 depo e on labatwa. Nan 8 anga yo, gen yonn, yo rele l anga endistriyèl. Li menm sèl ka pran 50 000 pondez. Ladann, manje a otomatik. Kaka poul la, li otomatik, ke yo retire l. Ze a, li vini dirèkteman kote pou moun yo mete l nan bwat. Se yonn nan pi gwo anga ki gen nan Karayib la, e anga sa yo, yo soti ann Almay. Akote de sa, nou gen 8 anga. Gen 3 anga, se pou ti poul yo. Lè yo vini, yo pase 4 mwa ladan l. E lè yo soti apre 4 mwa yo kòmanse ponn, nou transfere yo nan anga endistriyèl la ki pran 50 000, e nou gen 4 lòt anga, yo menm yo ka pran 100 000. Sa vle di, kapasite fèm lan jodi a, apre ke nou fin prete kòb la, li 150 000 ze pa jou. Se yon gwo pwojè. Men se pa sa sèlman. Apre anga yo, nou genyen yon labatwa. Kote ke poul yo, lè yo fin ponn, ebyen, lè sa a ou ka transfòme yo an poulet de chair. E se la ou ka abat yo anviwon 5000 pa è. Fèm Latòti gen anpil lòt bagay. Li genyen pwodiksyon bannann, mango, seriz. Li gen ladann tou nan pwodiksyon ke nou te ka rele pwodiksyon espesyal, kabrit. E nou fè pwa a de fason sezonyè. Men yon pwojè ke nou pati pou kont nou, ak 50 000 pondez, nou prete yon kòb, nou enstale jodi a pou 150 000, e nou vini dezyèm fèm lan an tèm de pondez. E si nou tout, nou aji konsa, nou monte antrepriz nou, nou ka chanje peyi sa a nan matyè pwodiksyon nasyonal.